Bonjour, bon aprèmidi e bonswa. Mesaj la soti nan Haitian Bridge Alliance pou tout kominote ki nan Meksik yo. Mesaj sa se pou nou enstwi nou kijan pou nou itilize aplikasyon ki rele CBP 1 an. Si ou gen yon Android, ou ka ale nan Play Store. Si ou gen iPhone, ou ka ale nan Apple Store. Men pou moun Android yo, se Play Store. Ou prale anba kote pou fè rechèch, kote ou konn ap fè rechèch si w bezwen ajoute yon nouvo app nan telefòn ou. Nan pati sa w ap ekri CBP 1. But an anglè yo di sa CBP 1. W ap selekte enstale. W ap enstale aplikasyon an. Lè li fin enstale, w ap di ouvri. W ap selekte pati ouvri lan. Sa ki pral pèmèt pou w ale nan aplikasyon an. Lè w klike sou aplikasyon an, l ap di w Welcome to CBP One. Men an kreyòl, li di w byenveni a CBP 1. W ap pral selekte pati wouj lan ki di login oubyen sign up. Login and sign up, sa vle di pou w rejistre. E apre ou fin rejistre, ou antre nan login nan, l ap mande ou èske ou aksepte kondisyon yo, w ap di aksepte pou ka avanse nan dezyèm pati an. W ap desann jis anba kote ki di create an account. Create an account vle di an anglè, kreye yon account. An kreyòl, desann un petit peu pi anba, epi tou ou selekte fransè a. Lè w fin klike sou fransè a, ou ekri bwat mail ou. Ou ka gen Gmail, Hotmail, AOL, kreye depi avan. E w ap selekte kote anba ke I read and accept the login.gov. Sa vle di ke ou li epi tou aksepte login.gov. Sa se website CBP 1 an. Lè w fin selekte sou sa, ou apre w desann pi anba, ou di submit. Lè w fin klike submit, yo pral voye yon email konfimasyon ba ou nan email ou a. Ou pral retounen back nan email ou pou al selekte konfimasyon, l ap di confirm email address. Confirm email address, sa vle di konfime email address ke ou te mete a nan aplikasyon. Sa vle di w ap retounen nan bwat mail ou pou jwenn email CBP 1 voye ba ou pou ka konfime email la. Apre ou selekte konfime email la, kounye a l ap voye w tounen back nan paj CBP 1 an. L ap voye w ladan li, epi tou kou avèk sa, ou pral kreye modpas ou. Lè w fin kreye modpas ou, l ap di w si li fò, fò w wè li an vè pou w wè si li fò. Si w wè li an wouj, sa vle di modpas lan pa gen ase fòs. Fò nou kreye modpas e make sure ke nou chanje modpas la lè nou fin kreye l. N apre n ap selekte kontinye. Lè nou fin selekte kontinye, li pral ba nou yon bagay ki rele Create Authentication Method. Sa vle di ke pou kreye yon jan pou yo ta ka otantike aplikasyon an, si ou vle antre ladan pou yo konnen se ou. Ou ka fè de seleksyon, youn ki rele text or voice message. Text or voice message la, men sa ki pi efikas se text message la. Nou ekri telefòn nou, yo voye yon text message ba nou, yo voye yon kòd ba nou, li ka 6 chif, y ap pèmèt ke pou selekte ladan. Lè w fin selekte li, w al mete telefòn ou, e answit, ke y ap voye yon text message ba ou chak lè ou antre nan aplikasyon an. Pou konfime sa se ou menm, se telefòn ou. Oubyen backup code. Backup code, sa se de seri de kòd yo voye ba ou nan telefòn ou pou kenbe nan telefòn ou konfidansyèl. Si yo ekri w, yo voye l tounen back ba ou, ke l pa mache, so li pa mache. So fò w ekri li yon kote, lè ou antre nan CBP 1, lè yo mande w kiyès nan backup, nan 10 backup code sa yo ou genyen an, ou konnen ke w ap ekri youn ladan yo, yo voye yon kòd ba nou, n ap selekte submit. Lè nou fin selekte submit, email address nou ap parèt avè li, l ap di kontinye, continue to CBP One. Lè nou wè sa, email address nou ap gentan monte deja. E apre anba l ap di agree and continue. Sa vle di, èske nou dakò e nou vle kontinye. Sou paj ou ye a, w ap tounen back nan aplikasyon ki rele CBP 1 an. Sa vle di ou t ap fè verifikasyon kòd la, ou t ap fè li sou entènèt la. So, kounya la, ou prale nan aplikasyon an kounya. Pral reselekte ankò, login. Login nan fwa sa, w ap jis aksepte aprè. Lè w fin aksepte avèk kondisyon CBP 1 an, w ap selekte kontinye. Yon bagay k ap di, want to use login.gov. W ap di kontinye. Lè w fin selekte kontinye a, ou pral ekri bwat mail ou. Sa se johndoe@gmail.com. Sa se yon non mwen ba ou. Annapre, w ap ekri bwat mail, w ap ekri modpas ou, apre bwat mail ou, pas ou, ou te gentan kreye a. Make sure ou ekri l nan ti papye pou ka genyen l deja. Annapre, ou just selekte sign in, sa vle di ou siyen kounya. Lè ou fin siyen, yo pral voye kòd la nan telefòn ou. Kounya la, w ap pran kòd la, se 6 kòd li ye. Y ap ekri kòd la, an egzanp, l ap 1, 2, 3, 4, 5, 6, sa se yon egzanp mwen ba nou. Ou just pran kòd la, ou ekri li, ou klike submit. Lè w fin selekte submit, kounya la ou rantre nan paj CBP 1 an, CBP 1. Premye bagay w ap wè, l ap di w, please select from the option below. Sa vle di pou selekte nan opsyon anba yo. Pou nou menm, premye bagay w ap selekte 1 an, sa vle di travel. E an kreyòl, vwayaje. W ap selekte premye pati sa, lè w fin selekte li, l ap mande w dezyèm pati li pral mete w la, l ap mande w kijan w ap vwayaje. Premye a, se land, ou air, oubyen sea. Land nan vle di apye, air la vle di avyon, sea a vle di bato. So, kòm nou bò fwontyè la, n ap selekte land. Land nan, sa vle di apye. Lè nou fin selekte land nan, n ap desann anba, n ap selekte kontinye. Lè nou fin kontinye, y ap mete nou nan yon lòt kategori. Kounya la, y ap di ke si nou vle klike nan youn nan kategori sa yo, se submit davans enfòmasyon. Lè nou fin selekte submit davans enfòmasyon, w ap selekte go to profile. Go to profile la pa cancel non, paske si w cancel li, l ap retounen w back. W ap selekte go to profile. Go to profile vle di ou prale nan pwofil ou. Mande w pou ekri non w avèk sinon w. Lè w fin ekri non w avèk sinon w, w ap desann anba ki make done, sa vle di fini, pou ale nan de lòt pati an. Lè w fini nan lòt pati a, li di w anglè oubyen espanyòl. Paske mwen pale anglè, so m ap kontinye ale an anglè. Oubyen si w pale espanyòl, ou ka just selekte espanyòl, epi tou, ou ale pa anba, ou ale kontinye. Lè w kontinye avèk pati sa, li mande w kote ou ye. Sa vle di li mande GPS la mande w si w pèmèt li pou li ka track telefòn ou. W ap selekte dezyèm nan, sa vle di allow while using the app. Sa vle di yo mèt track telefòn ou antan w ap itilize aplikasyon an. Lè ou fin selekte sa, epi tou, l ap mete ou nan yon lòt pati ki ap mande si yo youn nan moun ki vilnerab. Nou desann pa anba, nou ale kontinye, nou selekte kontinye. Lè nou selekte kontinye a, nou pral nan yon lòt paj ki pral di advance information, enfòmasyon davans. Nou pral soumèt davans enfòmasyon an, w ap selekte wi. Lè w selekte soumèt davans enfòmasyon an, epi tou li mete w nan yon lòt paj. Nan lòt paj la ap di add individual. Sa vle di pou ajoute moun endividyèlman. Ou selekte add individual la, epi tou li montre ou kote pou w ekri biographical enfòmasyon ou, sa vle di enfòmasyon biyografi ou, pou ekri li. W ap ekri non ou, sinon ou, dat ou fèt, peyi ou soti a, vil ou soti an, nan ki peyi ou citizen, Nenpòt kote nou te sitiye a. Mande ou ki sèks nou. Gason ou ye oubyen se fi. l ap mande ou wotè w, e apre wotè w, l ap mande konbyen ou peze. Lè ou fin mete enfòmasyon sa yo, ou pral selekte OK, w ap monte nan anlè tèt aplikasyon kote ou kòmanse enfòmasyon an, l ap di w take a photo, sa vle di pran on foto. Se la ou pral fè foto biyografi a. W ap selekte OK. E apre, fò w kite figi ou vrèman dwa lè w ap fè foto a. Kamera ap di w si li pa pre oubyen si li twò lwen. Si l twò pre, l ap di w ou twò pre. Tou lè kamera a prè pou l selekte, pou skane figi ou, w ap wè li tou an ble. Epi, l ap selekte, l ap di w, your photo was successfully captured. Sa vle di, yo kaptire imaj foto w la. Apre w ap selekte OK. Lè ou fin selekte OK, ou prale desann nan pati y ap mande w ki koulè cheve w. Si li nwa, si li blond, si li ble. Se ou menm k ap selekte kiyès ki koulè cheve w. Nan apre, lè w fin ekri pati sa, yo mande w ki lang ou pale, si w pale anglè, ou pale kreyòl, ou just mete ki lang ou pale a. Epi tou, yo pral mande w, do you have a travel document? Nan pati sa, si w gen dokiman ou te genyen deja, an palan w te gen viza, ou ka mete sa. Men si nou pa gen viza, selekte non. Ou antre nan lòt pati ki mande w kontak enfòmasyon. Enfòmasyon kontak ou. Nan pati sa, ou pral ekri bwat mail ou. Sa vle di li ka johndoe@gmail.com. E apre, l ap mande w si ou ap travay. Si w ap travay, ou mete wi, epi tou mete okipasyon travay ou, ki bò w travay, nan ki peyi, epi tou nan ki vil. Si w p ap travay, ou selekte non. Pa gen okenn enfòmasyon ou gen pou mete apre sa. E answit, l ap mande ou si w travel information. Travel information, sa vle di si w gen enfòmasyon de vwayaj. W ap selekte wi, si w gen enfòmasyon de vwayaj la, ou ka mete enfòmasyon dat ou te vwayaje avèk dat ou te rive. Epi tou mete peyi ke ou te vwayaje a. Lè w selekte non, pa gen okenn enfòmasyon pou mete de enfòmasyon de vwayaj ou. Bon, si ou te vwayaje, w ap mete dat ou te kite peyi ou te ye a, avèk dat ou vin rive Meksik lan. Epi tou, si w gen plis ou bezwen ajoute, ou ka mete, ou ka selekte bwat ki anba la ki di, I have another trip to enter. Sa vle di, ou gon lòt vwayaj ou vle ajoute. But si w pa gen lòt vwayaj ou vle ajoute, pa selekte ti bouton sa. Just ale pa anba, ale pa anba, selekte continue. W ale nan lòt pati a, li mande ou enfòmasyon de marital ou, estati ou. Èske ou marye? Èske ou selibatè? Èske ou divòse? Oubyen ou separe? So, w ap selekte kiyès ladan ki aplike avèk ou. Lè ou fin selekte kiyès ladan ki aplike avè w, y ap mande w, is your father alive? Sa vle di, si papa w vivan. Si papa w vivan, w ap selekte wi. Si ou selekte wi, w ap ekri non papa w, avè w ap ekri sinon papa w. Si papa w gon lòt non an mitan, ou mete non mitan, avèk peyi papa w fèt la, avèk kote papa w sitwayen. Si papa w pa vivan, w ap di non. Apre ou pa gen anyen pou ajoute ankò. Si manman w vivan, w ap fè menm bagay la. Apre ou desann anba, ou continue. Lè ou fin continue, l ap mande w, please fill out the address in the USA where you will arrive and reside. Sa vle di, ekri adrès kote ou pral sitiye nan USA a, kote ou pral rive a, epi tou kote ou pral abite a. Premyèman, w ap mete adrès moun nan. Moun nan ka abite, on egzanp, moun nan abite 1, 2, 3, Sunland Street. Ou mete Sunland Street nan premye bwat la. Lè w fin ekri Sunland Street la, kote ki make City an, sa vle di vil la, ou ka di moun nan abite Newark, Newark. Lè moun nan abite Newark, epi tou New Jersey. Newark, New Jersey, vil la plis state la. New Jersey, fè state la. Lè w fin ekri New Jersey an pou state la, kote ki make zip code la, ou ta sipoze gen zip code la, sa se lè w fin ekri li. E y ap mande w, èske se nimewo international phone number? Sa vle di, èske se nimewo telefòn entènasyonal? W ap selekte wi, epi tou w ap bay nimewo telefòn ou. Si l pa entènasyonal, si l entènasyonal, ou mete non, epi tou jis mete nimewo telefòn ou. Apre, ou prale nan lòt pati a, sa vle di ke Emergency US Contact. Emergency US Contact la vle di kontak emergency ou genyen nan Amerika. Si w pa gen youn, ou just selekte bouton nan tèt la, I don't have one, ou di ou pa gen youn. Bon, si ou gen youn, w ap mete non li, w ap mete sinon li, epi tou w ap mete kontak enfòmasyon moun nan. W ap mete non moun nan, w ap mete telefòn moun nan, epi tou w ap mete adrès kote moun nan abite. Sa se moun pa emergency yo bezwen pou kontakte ki USA si yon. Lè ou fin ranpli adrès moun k ap resevwa w Etazini, w ap desann pa anba, gon seksyon ki di Description. Description lan vle di deskripsyon relasyon avèk moun k ap resevwa w Etazini. Li ka manman w, li ka papa w, li ka yon zanmi w, li ka frè w, li ka sè w. Yo bezwen konnen moun k ap resevwa w la ki relasyon avèk moun nan. Annapre, ou ale anba, ou selekte kontinye. Li pral mande w, èske ou pèmanan adrès ou abroad? Sa vle di, yo mande adrès kote ou te abite anvan ou te vini Etazini. Sa vle di w ap mete adrès ou, si se Ayiti w ap abite, ou te mete adrès. Yo ap mande w, did someone assist you in submitting this information? Sa vle di, si yon moun te asiste w ranpli enfòmasyon sa. Ou ka, si moun te asiste w, si w te gen yon moun nan òganizasyon ki te asiste w, w ap mete wi, mete non moun nan, mete email adrès moun nan. Si ou pa t gen moun ki te asiste w, ou selekte non. Annapre w pa gen anyen pou ranpli. Apre sa, w ap desann anba, w ap selekte kontinye. Lè ou fin selekte kontinye a, yo pral tounen bak kote yo ap di ou se advance enfòmasyon. Pati advance enfòmasyon an, w ap wè yon lèt plis. Nèk, bò kote plis lan, w ap wè li di ankò add individual. Ajoute individual la vle di ou vle ajoute yon lòt moun ankò. W ap selekte nan menm bagay la, w ap fè menm pwosesis lan ankò pou li. Pou si se pou manman w, papa w, madanm ou, pitit ou, w ap fè menm pwosesis lan, w ap ekri menm enfòmasyon yo, epi tou w ap fè foto biyometrik la pou li. Menm ke li se ti bebe, fò w fè foto biyometrik la pou li. Apre sa, lè w desann anba, ou kontinye. Lè w fin kontinye, w ap wè enfòmasyon la, w ap wè adrès USA kote w prale a. Si ou vle edit, sa vle di si ou vle ale ladann pou reranje li. Annapre, ou desann anba, yo montre w tout enfòmasyon ke ou te antre yo. Si ou vle refikse yo, ou ka selekte bouton ki di edit lan, ou refikse enfòmasyon yo. Si ou pa vle refikse yo, ou secure nan enfòmasyon ou bay lan. Apre sa, ou selekte submit. Lè w selekte submit la, li mete ou nan lòt pati kote l ap di w submitted, not scheduled. Submitted, not scheduled vle di ke ou submit li, men ou poko fè schedule la. Ou poko mete l nan kalandriye. Si w bezwen antre nan kalandriye a, w ap wè l make schedule. W ap selekte schedule la, annapre l ap di ou, ok. Avan ou antre nan pati kalandriye a, aplikasyon an ba w opsyon nan ki fwontyè ou ta vle fè apwentman an. Pa egzanp, ou ka ale Hidalgo, oubyen Brownsville, Tijuana, sa pral chwa pa w. Lè ou fin selekte kote ou vle pran apwentman fwontyè la, apre sa, kalandriye a parèt, w ap wè ki jou ki disponib pou ou pou ka selekte. ou ka selekte dat ou bezwen an. Si pa gen dat, l ap di w unable to schedule, sa vle di yo pa ka ba w yon schedule. Si ou gen yon dat pou vini devan fwontyè la, si w jwenn yon dat, ou selekte li. Lè w fin selekte dat la, annapre w ap selekte OK. L ap ba w yon konfimasyon. Apre, ou ta sipoze resevwa yon konfimasyon pa bwat email ou. Selekte. E apre, si lè ou fini, y ap voye l pou ou. Answit, pa email, y ap ba w konfimasyon ki di submitted schedule. Sa vle di y ap montre w non ou, mwa ou gen envitasyon an, e apre, a ki lè, nan bwat mail ou. Haitian Bridge Alliance swete nou bon chans e bon vwayaj. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou a 949 603 74 45. Mèsi.